Se yon ti pati, wi, nan kesyon sekirite an. Paske se li ki egzekite, sèt. Men se lajistis, wi, ki se manman koze a. Paske lòske lapolis fin jwenn moun nan, mennen ankèt, DCPJ travay, li jwenn moun nan, li remèt li bay lajistis. Mentnan, se a lajistis pou fè swit nesesè yo. Mentnan, si pa genyen rezilta, e kòmsi w pran travay DCPJ an, ou jan gen de polisye ki konn mande azil, ki pati. Paske gen de operasyon nèg la mennen, e figi l, moun nan gentan wè figi l, epi gade l gade, wè pa gen swit. Lèske dosye a nan men lajistis, pa gen swit. Ebyen, moun sa li vin an danje. Polisye sa a, ajan sa yo ki te al mennen operasyon an, yo vin an danje. Ebyen, oke. Gen de bagay pou nou swiv la. Gen de bagay pou nou swiv la. Pami egzekisyon k ap fèt nan peyi a, ebyen, gen nan egzekisyon yo, se tiyè yo ke y ap elimine. Èske n konprann, mesye? Gwo bagay w pale la wi. Pami egzekisyon k ap fèt nan peyi a, gen ladan yo. Les tueurs tués. Se tiyè yo, moun yo itilize pou al fè krim nan, ke otè entelektyèl yo ap elimine pou retire tras. Ay, gwo, gwo fim nèt wi. A se, konprann byen, madanm, mesye, pa ti peyi nou gen la non. Donk, on jèn gason jodi a, k ap tande emisyon Maten Deba ki nan geto a, ki tout kote, ki anndan lapolis la, ki tout kote, avan w pran yon djòb sal nan men yon nèg pou al egzekite yon moun, mete nan tèt ou ke moun nan, moun ki voye w al fè l la, l ap elimine w tou. E gen anpil egzekisyon w wè k fèt la nan peyi a, si w al gade byen w ap wè pami ladan yo se de nèg jisteman nan yo pami moun k ap touye moun nan pratikman nan peyi a. Y ap elimine yo pou kapab anfèt retire tras. Mete a tou sa gon kanpay de kominikasyon w ap wè ki trè agresif sou lè rezo sosyo. Sa se petèt la politik nan enterè a goch, nan enterè a dwat e sa se toutafè nòmal paske tout moun ap eseye rale dra mete sou do yo. Sa vle di ke lòt bagay pou w retann, kòm FBI nan peyi a vin mennen ankèt sou moun k ap mouri nan peyi a, an patikilye sur l'assassinat de Maître Monferrier Dorval. Kòm jodi a gon telefòn ki se telefòn Maître Monferrier, enben, li fasilman ou ka wè yo rive sou otè entelektyèl kesyon sa a wi. Donk atann ou pou wè ke kiyès li pral ye. Atann pou wè. Atann pou wè kiyès li pral ye. E jodi a, madam, mesye, ou nan batay pou n fè pa mò rèd. Nan batay ki la. Paske m te di nou ke, anfèt, se batay final la. Ou nan batay pou n fè pa mò rèd. Sa se enfòmasyon m t ap ba nou. Kounye a, an nou analize l'assassinat de Maître Monferrier Dorval. À qui profite ce crime? N ap gade l sou 5 ang. Premye ang n ap gade l la, n ap gade l sou ang déstabilisation du directeur général AI de la police. Èske tou sa ki gen la kòm ensekirite, kòm moun k ap mouri, èske l ta antre nan lojik pou destabilize Rameau, pou montre efektivman ke li enkonpetan, li pa ka rete, donk nan tèt lapolis la toujou pèmèt Latortue? Paske pa bliye youn nan bagay pou konnen, moun, wè moun ki gen non nan peyi a, m p ap ba nou manti, veye zo nou paske sib ou wè ki la yo se sib moun ki gen non, de gwo sipèsta, paske depi yo tonbe, depi yo manje yo, depi yo mouri, sa fè ekla nan peyi a. Ok? Èske sa a pèmèt nan tou sa e premye analiz la, premye ang la n ap pran la? Èske tou sa kapab rantre nan yon dinamik de destabilize Normil Rameau pou di ke, a, ekoute, se sou Rameau nou gen tout moun sa k ap mouri nan peyi a, se sou Rameau ke lapolis osi enpwisant. Donk, anfèt, il faut changer Normil Rameau kòm direktè jeneral AI de lapolis. Bon. Sa se premye ang lan. Sa se premye ang lan. Mwen m pa wè l, m pa wè Rameau ladan l. Mwen pa wè Rameau paske Rameau kanmenm se misye gen yon lapolis nan men l ki chaje ak pwoblèm. Answit, gouvènman an klè, li chaje ak pwoblèm a misye. Eben. Jiskaske w wè. Sinon, sinon li ta nonmen l. Wi. Laverite. Li ta nonmen l. Li pa ka nonmen l. Li pa ka ofisyalize l kòm direktè jeneral. E fòk gen palman. Definitif, wè. Non, men kòm, pa gen palman. Tout dekrè k ap pran la. Non, li pa ka, non, direktè jeneral la, li pa ka annik rete pou l. Fò l pase devan palman. Fò l pase devan palman, wè pa. Ok, ann avanse. Donk, sa vle di, pou mwen menm, sa pi wo ke Rameau. Ok. Kou sa pi wo ke La pa gen Rameau la menm la. Pou mwen menm. Non, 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 sa analize, n ap analize. Wè, pou mwen menm, pa gen Rameau ladan. Paske si Rameau te osi enpòtan, anfèt, antre gimè, e savwa kòmsi, Lòske nan yon peyi kote krim rive nan nivo sa a, li gouvènman dirèkteman. Trè byen, ok. Oubyen li pouvwa dirèkteman. Trè byen. E gen de fwa, gen de fwa fòk ou konprann li gen dwa pa menm gouvènman, li pouvwa. Li pouvwa. Fòk nou fè diferans ant gouvènman e pouvwa. Trè byen. Se pou wè demach pouvwa, anbisyon pouvwa, ki kote l vle rive. Kòrèk. Èske l vle kout ke kout pou l kenbe pouvwa l la? Kòrèk. Sa vle di ke, èske l ap prepare tèt li ankò? Èske gon seri de bagay, fò nou gade chak nan dimansyon. Nou pral gade ang sa men. Ann ale, Josué. Alò, mwen m panse, premye ang lan. Premye ang lan. Èske sa ta fè pati don destabilizasyon, ok, donk de Normil Rameau, direktè jeneral de la polis, epi ou wè tout sa ap pase nan peyi a, pou pwouve ke l enkonpetan e ke li enpwisan, li pa ka, li pa alawotè. Li pa alawotè. Mwen m panse, si l te rantre nan kad yon ensekirite, lè m di ensekirite kote jan w konn wè moun pa ka pase Bisantnè, moun pa ka pase Site Solèy, si l te nan kad sa yo, kote ke zòn yo cho, pa gen sikilasyon, se nan kad sa yo, li t ap vize Normil. Men la, se de egzekisyon k ap fèt. Se de zak dasasina k ap fèt, pur et simple, kòmsi y al tann nèg la lakay li, e lapolis la, m panse se ankèt sèlman. Men lapolis pa t ap ka anpeche ke yon moun ki planifye yon ak ki al egzekite l. Trè byen. Paske lapolis pa t ap ka nan devan kay chak sitwayen. Pa egzanp, yo egzekite direktè piyay makèt. Sa se te yon bagay ou wè ke yo al fè yon bagay ki sible. Donk mwen m plis panse ke li ta gen plis apò a wè a, m pa konnen, Kesyon politik, gouvènman, bagay sa yo. M pa wè l rantre nan kad yon ensekirite, se paske se de bagay vize, se de moun espesyal, kòmsi y ap vize, y ap, donk se de moun, an atandan ke ta gen yon rezilta dankèt ki di, men nan ki sikonstans ke l mouri, men m pa wè ke l vize lapolis, paske li pa, li pa antre nan kad de destabilizasyon, destabilize Normil Rameau. Esaü? Daprè mwen. Alò, nan kesyon destabilizasyon an, li fè pati de yon ansanm. E Normil Rameau, kòm direktè jeneral AI, ansyen DCPJ, destabilizasyon Normil, li plis pa kapab gen awè avèk krim nan, jan l fèt la. Trè byen, trè byen. Paske ou santi krim nan sòti yon kote. Wi. Li sòti yon kote, epi koulye a la menm, epi yo fè l yon fason pou ke omwen gon fokis y ap chèche. Trè byen, trè byen. Ou plis santi se yon krim ki fèt pou y al debouche sou yon lòt bagay. Trè byen. Men pa Normil vize dirèkteman. Donk li pa antre nan kad de destabilizasyon de Destabilizasyon, non. Ok. Madam, mesye, sa se premye ang lan. Pa bliye ke n ap analize sou 5 ang maten an. Dezyèm ang lan, pèmèt la toujou se Lexidor e Esaü César. Se liye avèk le mandat du BINUH, le Bureau Intégré des Nations Unies. Nou konnen, menm jan avèk mwen, lè te gen MINUSTAH nan peyi a, chak fwa manda MINUSTAH fini, ou te vin wè ke gon vag densekirite pratikman nan peyi a. E sesi, vag densekirite a, kòm manda MINUSTAH ap fini an oktòb, si w vle, le menm 16 oktòb, jwenn jisteman an out, jiyè, out, septanm, vag densekirite sa pratikman nan peyi a. Èske la a, vu que le mandat de BINUH est arrivé à terme, madam, mesye, pou manda renouvle, èske un secteur quelque part pa kapab kreye cette panique d'insécurité nan peyi a, jis pou montre nesesite pou renouvle le mandat du BINUH? Èske la dezyèm ang sa a, èske n ka kenbe l? La mwen menm m p ap kenbe l ankò mwen menm. Poukisa? Paske BINUH se yon misyon politik. Trè byen. Li pa gen de fòs de moun ame. Menm jan l te ye a minustah, menm jan w te wè avèk MINUJUSTH te gen de moun ki avèk zam, de militè, de polisye Men il faut créer un prétexte pou kapab renouvle manda kanmenm. Wi. Fòk gon pretèks. Alò, m panse se ta plis chita sou nesesite pou gen eleksyon, nesesite pou, paske misyon BINUH li menm, nan misyon an, se kesyon travay pou gen eta de dwa, se kesyon travay pou gen eleksyon ki fèt, se kesyon travay pou pèmèt ke gen pase men ki fèt nan konstitisyon. Donk, biwo entegre BINUH, biwo entegre Nasyonzini an Ayiti, m pa kwè yon sitiyasyon de sekirite ta kapab favorize yon renouvèlman de manda yo, paske misyon yo pa t vin pou sa. Misyon yo se travay, jan m sot di l la la, nou li ba misyon yo la e vire tounen. Donk, BINUH nan peyi an, li plis mete kondisyon yo. Ta plis gen travay pou gen kondisyon nan yon sitiyasyon kote ke, ebyen gen moman li pwopis pou gen eleksyon, paske se yo menm yo bezwen eleksyon fèt nan peyi an, yo vini pou gen eta de dwa, byen ke m pa wè kote eta de dwa sa ap chita, paske yo nan kesyon lajistis yo echwe deja. Trè byen, trè byen. La ankò nan kesyon. Donk yo pa ta gen enterè pou y ap goumen pou yo ta rete. Enterè pou yo ta rete. Trè byen. Donk sa vle di, yo gen yon ansanm de misyon, men yo nan fen manda yo la a, jiska mentnan, anyen poko fèt non nan misyon yo la. Anyen nan aktif yo. Nan aktif yo pa gen anyen non nan men yo la. Si yon moun di BINUH, de fason konkrèt, ou frape pòt BINUH la, ou di ban m sa w fè nan misyon w gen, ou te gen, yo te ba ou nan ajenda w la. W ap jwenn rapò. Non, y ap ekri fransè, men an tèm jan Louko di l lan, konkrètman, ou pa jwenn anyen nan BINUH fè la a. Paske li te vini pou l te kesyon eta de dwa, kesyon akonpanye lajistis. Nou wè, nou konsta a montre sou tèren an ke lajistis la vin pi fèb. Lajistis la vin pi fèb. Donk, m pa kwè ke sa k gen la a, wi, asasina an seri sa yo la, tiri sa yo la, li ta kapab lye, selon mwen, a renouvèlman manda BINUH. Pèmanetan Èske sa ki la a, tout sa ki gen la, se yon pretèks jisteman pou kapab rive a renouvèlman donk manda BINUH? Vi ke nou abitye wè sa deja avèk minustah. M pa kwè ke nou ka fè konfyans a lentènasyonal. Entènasyonal la gen enterè dirèk li. Petèt li gen dwa diskite avèk gouvènman li vin apiye a, men ou pa ka fè l konfyans. Nan sa a, ou pa ka fè l konfyans. Èske se li oubyen e pa li, m pa konnen. Konsa li te gen dwa ladan l, li gen dwa pa ladan l. Li gen dwa, m pa konnen. Sou kesyon sa yo, vrèman, ou pa ka fè konfyans. Ou pa ka fè konfyans. Men, li gon responsablite, de tout fason. Li gon responsablite, puiske li gon akonpanyman politik. E se pou la premyè fwa li gon akonpanyman politik. Politik, klè, klè. Li gon responsablite nan sa k ap fèt yo. Ou pa ka ekate l, puiske se yon responsablite politik. Or, le crime, se yon krim ki kalkile, reflechi, ki bay. Donk, se pa yon bagay ki fèt o aza. E daprè lèkti pa nou jiskaprezan. E donk, men m pa ka di se li. M pa ka di se li. Men li gon responsablite ladan l. Kòrèk, kòrèk. Esaü? Mwen, m panse ke, tankou ou di talè a, sa konn rive chak.